En plein carnaval, quelle est la véritable culture mas? C'est ce dont nous avons décidé de parler. Un son, un défilé, un mouvement, une culture. On va en parler dans un instant avec nos différents invités sur le plateau. Cécilia avec une chronique. Bonjour, une chronique sur la cuisine, les tendances de cuisine. Rien à voir avec le carnaval, mais, ouais. Bon. Mais comme nous n'avons pas notre cuisinier cette semaine, voilà. Eh ben on aura la chronique cuisine. À tout de suite sur le plateau. Bonjour à tous, bienvenue sur le plateau de Quoi de neuf en Martinique, Guyane et même en métropole où vous nous suivez. Bienvenue en Guadeloupe. La valeur ajoutée du carnaval d'aujourd'hui se retrouve dans ce qu'il y a de plus authentique, mas. Une sonorité, un style, un mouvement, une philosophie même. Quelle est l'origine des mas? Pourquoi devient-il indispensable justement? Et comment le public a-t-il adhéré aujourd'hui à ce mouvement? Quels sont ceux qui y ont toujours cru et revendiqué l'esprit mas? On en parle justement avec nos invités qui nous font le plaisir d'être sur le plateau. Patrick Coq, bonjour. Bien. Eh ben, un bel bonjour, bon bèl kenbe rèd pou tout pèp Gwadloup. Et bienvenue, responsable de la commission réflexion et communication du groupe Akiyo, qui fête cette année ses 30 ans, 30 lanné, qui est musicien avant tout, monsieur Coq. Wi, fò toujou mèt mizik la douvan, paske mizik la, se lalibète la ye. 30 ans d'Akiyo. 30 lanné konba, 30 lanné konba, 30 lanné rezistans. Et nous qui parler de tout ça dans un petit moment. Florent Démétrius également, qui a fêté un autre anniversaire, car c'est président à Voukoum. Bien bonjour. Alò, Florent, se kouzen an mwen, e mwen, se frè Démétrius. Fred Démétrius. E Adi osi, gitaris la, se kouzen an mwen. Non, se Fred Démétrius. E non kache an mwen, se Béatrice, paske se manman mwen ki ban mwen, hein. N'est-ce pas? Dakò. Voukoum ki a fêté 20 lanné, hein. Wi, wi, paske efektivman, ke 20 lanné, e se pou sa nou ka di ke erezman, Akiyo ouvè pòt la, i pèmèt efektivman a yon mouvman kon Voukoum, si Légion Bastè, ki te adan yon espas anboujwaze, hein, e pèmèt li de di sa i te ni a di depi nanni nannan. E se pou sa ke 20 lanné an nou, nou ka tyenn a di sa nou ni a di. Dakò. Eben, nou ké ba zòt lapawòl la dan ti moman pou nou palé de Voukoum, d'Akiyo, mais aussi et surtout de sa zòt ka reprézanté. E nou mandé jisteman Raymond Gama, istoryen, vin ban nou on pa ladan sa, on koudmen, on vizyon, on obsèvasyon si mouvman la sa. Byen bonjou, misié Gama. Byen bonjou pou tout moun RFO. Est-ce que on pouvait imaginer, nou ké mandé les plus anciens, justement, misié Coq, Patrick Coq, est-ce qu'on pouvait imaginer le mouvement mas prendre autant d'ampleur aujourd'hui, à l'è ki yé, 30 lanné après? Nou bezwen ke presize dabò, an pa manm fondatè Akiyo, nou dé zansyen, ka respekte tout lé zansyen, bon, ke nonmen yonn dé non, Jean-Pierre Nano dit Marceau, ni tout lé frè, nou konnèt lé frè Joël Nankin, tout lé frè ki té la. Donk, menm si an pa nonmen tout lé non, men deja, an ka remèsyé tout lé frè ki té manm fondatè. Mwen vin jenerasyon la, on lanné, dé lanné apré. Bon, pou revin a kesyon. Donk, ou ja konnèt, ou byen konnèt mouvman. Ah wi, pou sa, nou travay. Èske jòdla nou té pé imajine jisteman mouvman la sa, ki té izolé ni 30 an de sa jisteman, lè i demaré, vwè jòdla an plas la i ka okipe la, la? Ou sa plas an mouvman pou mwen, an travay ki fèt, se lespri ki sa, hein. Ou sa lespri ki fè ou la jòdla, se ki té sav ke ou té dwèt èt la. Donk, mwen pa ka poze an kesyon si rezistans a fwa. Sa ki enpòtan pou mwen, se de di lafwa ka fè ou reziste e ka fè ou mennen on konba pou rive la, pou rive. E jòdi jou la nou rive la, se mèt nou ansanm adan bon inite espirityèl pou nou pou demen. Se sa ki pi enpòtan pou mwen. Donk, sa ki ka fè ou rive, se Toupwisan an, sèlman ki sa, se Bondye, kon yo ka di ou, se E Fred Démétrius, ki refleksyon ou ni si sa, jisteman? Ben, an ka kwè ke nou antre adan on veritab konba, hein, pou ke lé enstitisyon pé rekonèt a on moman doné, hein, menm si yo fèmen zyé, hein, e bouché zòrèy, ke travay an nou, se pa tou di enpozé nou. Alò, si nou kreyé on Voukoum a on moman doné, se pou nou té mèt on dézòd, pou mèt on lòd kiltirèl adan rejyon an nou. Pa oubliyé ke an 76, se té on evakyasyon pratikman enpozé, ou on katye kon Badibou pèd filay ekonomikman, piske se la tout lé lolo, se la tout lé dokè té ka viv. E il faut 76, c'était la Soufrière, hein, wi, sé moun-la ki pa sonjé. Il faut absolument nou té pòté on refleksyon si sa. Donk se pou sa ke nou kreyé. Nou pa té petèt pòté on refleksyon, nou pa té ni vwè lenterè de kreyé on mouvman kon Voukoum, piske nou té ja ka fè mas. E mas an nou, se avèk tanbou ka. E Akiyo, wi, an ka ensisté pou di ke lè ou vwè yo desann Bastè vè Labann a vandredi pichon, nou té vlé sòti avèk 70 tanbou ka pou jwé mizik gwo siwo an nou, ke nou ka mannyé. E Nou vwè tanbou a debonda la, nou di si fo nou maché anlo, ay jwenn lé moun ki andikapé, lé moun ki pé pa sòti, adan lé itinérè tip, enben, nou ké pé éfektivman maché èvè'y. É nou fè on travay pandan on lanné. Mé sa vré ke sa sé o nivo a mizik a mas, mé nou ka pozé nou lakestyon la, konyéla, 20 lanné apré, èske nou té mérité egzisté? Nou pa ka vin souflé 20 bouji, en, pou nou montré moun ke sé anivèsè an nou. Nou vin pozé nou on kestyon, èske apré 20 lanné, èske nou té mérité egzisté menm? É ki répons ou ka... Ah non, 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 nou ké gadé sa pli, non, nou ké gadé sa pou pli ta. Fo nou kontinyé palé de orijin a mouvman-la, é Raymond Gama, ki jan ou, jisteman, vou menm, ou vwè mouvman-la fèt, egzisté, ni 30 an de sa, alò, sa ki fo konprann, é orijin menm a, an ké pati d'on obsèvasyon ou fè, é di kontradiktwaman ke lè ou ka di mouvman Akiyo ki fèt ni 30 an, i té o dépa izolé. Wi. Non. Alò, sé jisteman la, sé jisteman la réfleksyon mwen ki pèmèt ou de konprann ke a pa dan lizolman sa fèt. Sa fèt adan kontinyasyon. É présizéman, mouvman Akiyo, sé reflè a on biten de fon andidan pèp, andidan pèp Gwadloup. É si pa té ni mouvman de fon lasa, andidan pèp-la, pa té ni reflè lasa ki Akiyo ka twouvé li la. Dakò. Alò, pa rapò a sa an di, sé ke, é notaman lè an di ke Akiyo té izolé an sonorité lasa, an mouvman lasa, sé pa rapò a tout sé lòt gwoup-la, kannaval, ki jan kannaval té ka fèt. Nou ka konprann nou. Sé sa. Sé pou lé zoditè byen sézi. Paske premyé jou Akiyo sòti, premyé jou Akiyo sòti, yo pa té izolé paske yo pòté mannèv, yo déménajé tout moun, sé sa. Non, mé a pa izolman lasa an ka palé. Sétadi ke a pa lyen lasa an vlé palé. Sétadi ke mouvman sosyal, mouvman politik, mouvman de fon, mouvman kiltirèl ki soulvé la Gwadloup o débi dé zanné 70, sé reflè a'y, sé éko a'y ki ni an fen ané zanné 70, adan kréyasyon Akiyo. Sé sa ki fo konprann. É donk, an sans sa, sa pa ni izolman. I maré adan on mouvman popilè, i maré adan on mouvman sosyal, i maré adan on mouvman politik, i maré adan on mouvman kiltirèl. É an moman-lasa, sa i ka parèt, fò nou toujou méfyé nou de laparans. Sa i ka parèt, sé ke sé on biten izolé. Sé sa nou ka kriyé lakilti. É sa ki an konsèpsyon mwen fo. Sé on manifestasyon a lakilti. Mé pa lakilti. Lakilti pa rédui a tanbou, a mizik, etsetera. Sé on lòt fénomèn, lakilti. Sé lespri, sé kréyasyon, sé fondamantal adan on pèp. Sa ka fè on pèp fè tou sa ki on pèp ka fè. É sé pou sa nou ni a konprann ke dabò pa ni izolman. Alò, kanta lizolman antandi, an jan ou té pé di ekspresyon kiltirèl, ekspresyon mizikal, la nou pé diskité sa ke ni li menm ki fè pitit, an rétou adan pèp-la, é sa nou miziré. Freud té ka palé de sa tè-la, piske kèlke lanné apré, ou ni on éko, on dézyèm éko a Bastè. Sé konsa mwen konprann sa. Alò, pou rézimé, san mouvman politik é sosyal ki soulvé la Gwadloup o débi ané zanné 70, an lyézon avèk tout istwa nou ki an pa rémonté paske sa ké two long, ébyen, sé sa ki bay mouvman Akiyo andidan trip a pèp Gwadloup. D'accord. Que pensez-vous donc du retour du mouvement masse au sein du carnaval ? Enquête en Martinique, voici les réponses. Faut-il vraiment revenir ? Il paraît que c'est de retour. Ah ben, j'espère bien, ça fait partie de la tradition. Alors, ça aurait été vraiment bien pour les enfants, parce qu'ils connaissent un peu de notre culture. Je crois qu'il est bon que les enfants sachent ce qu'il y avait avant. Et puis, voilà, enfin, après, on verra. Mais au moins qu'ils sachent et qu'ils connaissent, qu'ils en entendent parler et puis que ça leur rappelle quelque chose. Un masque pour bien faire peur, pour, voilà, ça c'est vraiment bien. C'est vraiment le carnaval d'enfants qui reprend de son pouvoir. C'est une bonne chose dans la mesure que mes enfants ne connaissent pas le masque et les enfants ont souvent peur. Donc moi, je pense que c'est une bonne chose. Oui, c'est une bonne chose, comme ça, on voit que le carnaval arrive. Moi, je veux dire comment c'est du bordel. Ah bon ? C'est du bordel. Masque de carnaval, moi, le carnaval, personnellement, je ne m'intéresse pas. Alors, réaction, Patrick Coq. Si sa ou sòti tann la. Ou sa, ou pa ka rantre, tout moun ni dwa ni. Non, mais bien sûr, mais justement. Sa, libète d'expression, pou mwen, sé sa enpòtan. Mé sa, mwen, sé, an ka pito konsantré nou si travay-la nou fè la, é sa ki pli enpòtan. Pou mwen, lè ou wè on pèp.